Donk la mwen pare konsa, mwen prèske pral soti la. E pou moun k ap vin chaje telefòn yo, yo ka jwenn mwen. Ou konprann mwen? Ou konnen m pa ka kite la san moun, e paske m gen machin dlo a k ap vin la, k ap pote dlo pou met nan biznis lan menm. Men, Ya paske machin nan pral vini la menm, n ap pote machandiz pou mwen. M ap bezwen pou ede m debake yo pou konnen fò gen moun nan, fò yo ede nou. Oh, m ap pale avè w ale. M ap vini, m ap vini. Yo men. Oh, a monchè men, bon m ap byen jwe pou ou la men, ou pa tande sa m ap fè a, monchè men. W ap jwe mwen men. Pou m ap jwe la men. Ah, yo, e mizik m ap tande la men. Ah men mizik w ap tande a men. Ki dat pa m jwe pou ou la men. Men tande, yo, tande pou wè. Ou tande? E bay. E mizik sa m t ap jwe la e men. Mizik sa w t ap jwe la e? Wi men. Ou pèdi monchè, bon e nòt m ap fè, ah, pa fè sa monchè men, m ap byen jwe pou ou la konsa men. A fò retire bagay ou tande men, fò ankouraje jèn men. Non papa, yo baz, sa pi bon ke pa w la e fè. Ban m tande ankò mwen. Ebyen, pa li m di w m t ap jwe pou ou la men. Tande, sa pi bon, son pi byen sòti. Wè m la, a vle di nan moman an menm, se aprann w ap aprann. Aprann w ap aprann monchè. Ti nèg la m ap jwe mizik, mizik la e papa. Ey, yo, ey, kèl la men. Ou pral pati men? Ey, m pral ale la men, nan moman papa, ou konn nèg e jèn jan wi papa. A vle di nan moman an menm, m gon ti pitit, m gen devwa avè l, k ap reponn mwen, m te di l poze l. La gentan reponn mwen kounya fò m ale mwen menm. E sa fè w t ap tande jan de mizik sa? Ah monchè, wè la, wè jan w wè m tande l la, konsa m pral lage. Ou pral transmèt li? M pral transmèt li ba li. Ebyen, pa gen. M pa jwe mwen menm. E lè m fin fè nòt la, m ap jwenn avè w. M ap rive lakay ou. Anben ok, chèf. Pa jwe non. Ya, ya. Respè. Men nèg isit Damoklès mezanmi. Tèt chaje. Kòmanse. Sa gen la? Poze la. Sa bon fèt konsa. Ala, m poze m. Ou pa remake w gon pwoblèm man? Non, m pa gen, monchè. Si m te gen yon bagay, m ap wè m ap mache. Non, ban m di w. Gen de pwoblèm ou konn gen dèfwa, e lari ou pran. Paske, ban m di w, konbyen fwa ou konn vini kòmsi pou nou kwaze, ou konn vini avèk jan de tristès sa nan vizaj ou? Mwen alèz, bon, kòm di w, sa w konnen kon la. Foto k ap ban m pwoblèm nan, foto k ap ban m pwoblèm konsa. Kòman sa, yon moun ki pran foto, li jis fè yon vye bagay avè l? Non, men li te sou telefòn nan, kounya la m efase l. M efase l kounya la. Sa vle di dèske ou gen foto sou yon telefòn, ou siprime l, sa vle di sa se yon pwoblèm, men ou oblije bay tèt ou tout pwoblèm sa men. Piga l touche kè w non men. Ah, monchè, fò w pa konprann sa m di w la, fò w konprann mwen tou men, si m nan pwoblèm konsa men. Epi ok, ki jan de pwoblèm? Ou ka eksplike m? Ebyen men ou te jis siprime l, telefòn ou an si gen kòbèy al nan kòbèy la men. M te retire l nèt men, bon m di w, kòmsi telefòn mwen te plen men, kounya depi aprè m ap retire yon valè foto. M tou retire l nan kòbèy tou men, paske telefòn nan te plen kounya la men. Depi aprè m ap panse baz mwen, m poko janm ka konn kote y ale non.